First Stop Studio. First Stop Studio. Ban m di w, kounye a m voye mesaj la ba ou. Ou te deja nan liy nan? Kisa w konte menm? Chita monchè, kon ba yo nan mwa sa. Se parèy. Sa w konnen menm ki fè m chita la? Yon ti fanm k ap vin kote m la. Ti fanm menn, kot madanm ou menn? E poutèt sa m rele w monchè, bon pa sou mwen menn. Eh, cho non. Ou konnen, madanm mwen toujou ap pase la ba, ok, ok. Pase la ba. Ou pral kanpe la. Bon, ba lòt bò la? Yeah. Depi w wè l ap vini, fon jan, fon jan. Ah, ou konnen m ka ba w sa. Sa m di w la, m konnen w bon, pa cho. Yo. Yeah! Sa p ap kite. Wow. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M byen. Wè w vin pi bèl. Mèsi, ou menm tou m wè w vin pi bo. Mwen ka fè efò. Ah bon? Chaje. Se wòt mwen la. Yon sipriz. Woy, bebe, talè. Ou sonje m konn ap pale w de yon kouzin mwen? Bon, l ap vini la. Kouzin ou? Talè, fon ti chita, m pral akeyi l, tande. Dakò. Jodi a m ap resi kenbe w. Kouzin mwen. Pa manyen m. E, kiyès? Kouzin mwen, ou sonje? Kiyès sa? Kouzin mwen m konn pale de li a. Kiyès kouzin ou ye? Vini m al prezante w. Oh, oh, gad lè l. Oh, gad lè l. Sa sone nan ki lè? M ap di w kouzin mwen, pa sa, ok? Kouzin ou? Bebe, m ap prezante w kouzin mwen. Anchante. Non pa m se Princess Youyou. Madan Bestop, e pou toi? Kòman? Madan Bestop. Madan Bestop? Se mwen k Madan Bestop. Non cheri, se mwen k Madan Bestop. Ou pa tande Bestop di m konsa ou se kouzin li? Bestop. Li vin prezante m kouzin li. Oh! Ke? Lè a pase nèt la wi. Sa k mwen bay veye fanm mesye. Oh oh! Nan chwa Bestop. Yo! Sa fè la? M tou ale papa. Se kouzin li ou ye? Non cheri, Bestop di m li pral prezante m kouzin li. Kòman sa? Bestop di m li pral prezante m kouzin li, tann li la. Ah, e sa Bestop fè? Kote l fè la? Kote Bestop la? M pral pou li. Bon, m pa konprann bagay sa yo. Kisa ti dam sa ap di m la? M pral pou Bestop. Kaki mesye, gad sa Lil Diamond fè m menn. Met misye veye yon moun mwen. Gade yon kaki. Move nèg misye ye menn. Sa w vin fè la? Sa w vin fè la? Pipi m t ap pipi. A pa di tifi a konsa e kouzin li. Kòman m di l e kouzin li? A pa di tifi a e kouzin ou ye? Kouzin mwen ye. E sa tifi sa ye pou ou? Sa l ye pou ou? Sa w konnen bebe? Men kòman? Pa manyen m. Kisa l ye pou ou? Sa w pral fè a wòch sa la? Kisa l ye? Gad lè l. Men kòman l ye bebe? E kouzin mwen li ye, lè m prezante l ou fin toujou dèyè tankou fè pye a fè jalou bal sa yo. Gad, woy! An mare mwen mwen. Lage. Oh oh. Sa w ta pral fè a wòch sa la? Sa l ye pou ou? Kouzin mwen li ye, m pa di w deja? Oh oh. Cups of the rosé. Bitches in my. Epi bebe, kouzin ou te gentan fè kè m sote la. Oh oh, ou konnen m p ap kenbe l. Fè bizou m ba ou. Happy with. Kisa w te di l ye pou ou? Kisa w te di l ye pou ou? Hey, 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 sa. Sa m pa konprann non. Sa k gen la? Ki kòman? M pa konprann. Kisa k pase la? Sa k pase la? Kouzin mwen wi. Kouzin mwen li ye bebe. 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 Kisa k pase la? Kouzin mwen li ye bebe. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.